anndan postè sa a. Ruben, m pa konn si ou kapab, ankò yon fwa, pèmèt moun yo rewè postè nouvèl albòm Klass lan. Sètènman gen moun ki gen dwa poko wè postè a, oubyen gen moun ki gen dwa wè li, panse ke se yon postè ke yo te wè deja. E m pa konn si ou kapab fè sa. Mèsi Ruben. E pèmèt moun yo wè li an gran plan. Wi, sa se postè albòm Klass lan avèk Pipo Ernest Stanis, ki an lead, piske nou konnen Pipo se misye ki band leader djaz sa. Bò kote l, nou kapab wè Cadelouse, nou wè JP, Soso Brezo, Pozo, Abdel Lafrance, Ti Papi, Carlo Cheveux, e, bon, Maestro Richie ki li menm mete, bon, ki mete li prèske an aryè plan nan postè sa. E anpil moun, anpil kritik otou de postè sa, m pa konn kisa nou panse, ou menm Ruben, moun k ap gade yo, sa nou panse de postè Klass sa, tout moun ki live yo, nou kapab ekri nan live la, èske nou panse ke Klass te kapab bay yon lòt kalite postè, piske gen de moun ki kritike, ki di, pandan albòm presedan yo, se te fòma sa, se nan stil sa postè Klass yo te prezante, yo te estime ke Klass kòm youn nan djaz k ap lead market la, te gen dwa bay yon bagay ki bokou pli kreyatif, yon bagay ki pouse plis vè limajinè. E sa se avi anpil moun. E mwen menm, m panse, lide menm de vendre yon enstitisyon tankou Septen, tankou Tropic, tankou, pou, bon, m kenbe de djaz sa sèlman, piske se pami enstitisyon mizikal nou gen yo, se de ki rete e ki genyen tout fòs yo ankò nan endistri an. M panse lide a bòn, men je suis d'avis de ceux qui pensent que Klass te kapab oubyen gen dwa vini avèk yon postè ki bokou pli kreyatif, ki parèt bokou pli atistik, e piske premye albòm nan, dezyèm albòm nan, se te un peu parèy, e albòm sa, piske anpil atant otou de albòm sa, piske sa fè bon ti tan ke fanatik yo, moun yo ap mande, yo vle yon albòm de Klass, menm si nan premye moman yo, m sonje Maestro Richie te konn di nan entèvyou ke yo menm Klass, yo poko wè yo, oubyen yo pa wè yo nan liy, nan linye djaz ki pral sòti albòm, yo t ap de preferans pral sòti materyèl, y ap kontinye baze sou playing yo, piske Klass jodi a se djaz ki gen playing ki pi stab nan endistri an. Men, la force des choses, demand piblik lan, demand fanatik yo fè ke mesye yo chanje fizi yo de poul, e mesye yo, e sa te vin fè ke Klass anonse nouvèl albòm nan k ap rive la, m kapab di nan mwa sa menm, nan mwa novanm lan. E mi novanm, albòm nan ta sipoze sòti, piske albòm release nan Ruben, li anonse pou le 23 novanm nan Amazura. Men avan albòm release lan, sa m t ap di nou talè a, e mesye yo ki depi kèlke semèn la, okipe aktyalite mizikal lan, e chak jou, nan prèske tout fowòm, e nan prèske tout entènèt la, tout moun ap pale de albòm Klass la, sa k pral vini, kòman sa pral ye, menm si gen sètèn enfòmasyon ki deja bay otou de albòm Klass lan, e maestro a nan de twa ti pale ke l fè avèk laprès oubyen avèk jounalis, li bay kèk enfòmasyon, li bay kiyès ki featuring sou albòm sa, e gen nou konnen genyen, e ta dwe gen Tafa sou albòm sa, ta dwe gen Rutshelle Guillaume sou albòm sa, ta dwe genyen, ki dòt, ta dwe gen Wyclef Jean sou albòm sa, se sa k fè se yon albòm ke fanatik yo ap tann lè pye fèm. E jodi a, youn nan lòt ti bagay ki fè Klass okipe aktyalite a, se lè nèg yo deside sòti teaser, yon teaser, m p ap di teaser, yon teaser de yon mizik ki sou albòm nan. Yon teaser m kwè ki dire moins d'une minute, e sa, depi lè l tonbe a, li vrèman okipe aktyalite a, e toute la ville en parle de ti wouk sa, e anpil moun estime ke c'est du déjà entendu. Gen de moun ki di sa se idantite, gen de moun ki di sa se suite d'accord, men un fait est certain, e albòm Klass la pare, e mesye yo pare pou separe manje avèk piblik la. M pa konnen si Ruben kapab fè moun k ap gade nou la yo tande yon teaser de yon mizik ki sou albòm Klass la. Pa gen pèsonn moun ki konn ki mizik, ki tit mizik lan. E nou pral tande li ansanm, N ap retounen, piske m wè gen anpil pale anpil otou de teaser sa a, anpil analiz gentan ap fèt otou de li. E ann tande li, lè n tounen, n ap pral fè kèlke konsiderasyon otou de teaser sa a ke Klass sòti jodi an, ki ta dwe anndan youn nan mizik ki sou albòm sa a, ki nòmalman ta sipoze genyen 12 mizik. Pa gen pwoblèm sante. Nou gen lajan n chaje bèl fanm. Nou ka gen lòt pwoblèm wi. Men wè Klass la. Pa gen pwoblèm konpa. Woy! Ti Papi! Depanse pou moun yo. Donk, sa se yon ti ekstrè de youn nan mizik ki ta dwe sou albòm Klass lan. Ekstrè sa sòti jodi an, e depi l sòti an, se anpil pawòl anpil. E tout fowòm te anflame, notamman fowòm Ayiti Mizik, ke m ap pwofite salye tout mesye Nu Look ak Klass yo ki kenbe yon detire sou fowòm sa depi lè postè sòti pou rive nan teaser sa, e kote e avi yo, yo pataje. Gen de moun ki estime se maestro a kenbe koulè l, maestro a kenbe idantite l. Gen de lòt moun ki di se du déjà entendu. E gen de moun ki di sa, e yo gen enpresyon ke se menm suit dakò e on mizik tankou M ap marye, e piske lè w ap tande break yo, e jan Pipo ap depoze sou ti sa n tande an, e se kòm kwa, se kòm, gen de moun ki di se kòm lenpresyon se on suit de M ap marye. Antouka, m panse se de bòn gè ke fanatik Klass yo estime yo menm yo renmen l, yo di l gou nan bouch yo, men moun ki anti oubyen ki kont Klass yo di yo menm sa yo tande l deja, y ap tann lòt bagay. Antouka, se poko albòm nan. Se yon teaser de yon mizik ki pa di anyen de mizik lan. M panse gen de kritik ki parèt mwen destriktiv, piske ou pa ka fè jijman de yon albòm ki pral sòti ki ta dwe gen plizyè mizik sou li apati de yon ti hook ke w tande ki pa dire menm yon minit. Ou pa ka jije yon mizik tou pou w di ke se du déjà entendu oubyen se bouyon rechofe pandan ke w poko tande mizik lan. Paske anpil fwa, ou konn tande hook yon mizik, lè w tande mizik lan, pa gen anyen ki sanblab avèk sa w te tande anvan an. E pi resan yo, m kwè, mizik Rutshelle avèk Richard lan, dènyè mizik yo a. Lè w tande hook sa, li te anbale moun dè ke w tande l. Se kòm kwa, se kòm kwa ou te kapab di on écoute, on adopte. Lè w t ap tande, lè w tande ti hook mizik sa. Men lè w vin al tande mizik la an swa, ou wè hook, ou wè fòk ou tann anndan mizik la. Lè hook la rive, tèlman kankou pa t gen, pa gen yon resanblans de kòmansman mizik la pou rive nan pati sa. Si yon moun, pa egzanp, ou pa pasyan oubyen ou pa pran tan, ou pran san w pou tande mizik sa, ou gen dwa te kòmanse tande l, ou panse se yon lòt mizik w ap tande. Se sa k fè m panse fò n, moun ki k ap fè kritik kont Klass yo, m panse nou dwe fè yon ti tann. Se jis yon teaser. Se pa mizik lan. E m pa kwè teaser a, m pa kwè yon teaser genyen tout verite sou yon mizik ki pral sòti. M panse il faut être patient. E deja, nous sommes au mois de novembre. Albòm Klass la anonse pou mwa novanm lan. Pa gen wout pa bwa. Veux, veux pas, albòm nan l ap rive e l p ap pran twòp tan pou l rive. Epi Ruben, n ap kite.